Nou kontan pou nou la jodi a ansanm avè w, pou nou kapab pale de levanjil, pou nou kapab pote levanjil de gras la lakay ou. Donk, se yon gwo privilèj pou mwen menm pou m kapab la ansanm avè w, pou nou kapab chèche la prezans de Dye, pou nou kapab adore li an espri e an verite. Nou konnen n ap viv nan yon monn kounye a kote nou gen yon sitiyasyon de ensètitid. Anpil moun ap panse, ap reflechi, kote bagay sa ap prale, kote yo pa rive. Men yon sèl bagay mwen menm avè w nou konnen, anyen nan monn sa pa depann de nou menm. Yo tout, yo depann de Bondye. Nou ka toujou fè Bondye konfyans, remèt lavi nou, remèt sitiyasyon yo, remèt sikonstans yo, remèt pwoblèm yo bay Bondye, paske li menm, li konn tout bagay. Nan rezon, poutèt sa, avèk rezon sa yo, nou envite w, kounye a menm, jwenn ansanm avè m. Nou pral priye, n ap mande Bondye pou li pran premye plas nan sèvis sa a, pandan ou menm, n ap envite w pou jwenn avè nou nan sèvis adorasyon sa a. Senyè etènèl, Dye pwisan e adorab, nou beni non w, nou egzalte non w. Nou ba ou glwa, onè, ou menm ou sèl ou merite. Wi, se la journée que l'Éternel a faite. Swa pou nou un sujet de joie et d'allégresse. N ap rejwi nan prezans ou, Seyè. N ap rejwi pou sa ou deja fè nan lavi nou. N ap rejwi paske nou konnen ou la, Senyè, w ap veye sou nou. Nou pa bay tèt an nou pwoblèm pou bagay n ap tande, nou pa bay tèt an nou tèt chaje pou sa n ap wè, men nou fikse je nou sou ou menm, paske ou genyen kontwòl tout sitiyasyon yo. Maten an, Seyè, nou pa ka ret, nou pa kapab rete endiferan pou nou pa vini la a nan prezans ou, pou nou genyen etabli relasyon nou ansanm avè w, pou nou di w kòman nou apresye w, pou nou di w kòman nou renmen w. E maten an, Senyè, n ap mande w ke moman sa a, nou tout frè avèk sè ki konekte ansanm, kèlkeswa nan lye, kèlkeswa nan espas, kèlkeswa lakay yo, kèlkeswa nan legliz, kèlkeswa kote yo ye a, nou mande w, Senyè, ke pouvwa Sentespri w ranpli nou. Ranpli nou, Senyè, de manyè aske nou kapab retire tout espri de pè, espri d'anksiyete, tout espri de ensètitid, tout espri ki pa vle anpeche nou, ki ta vle anpeche nou avanse. Nou kwè, Senyè, ke w ap pran plas nan kè nou nan lè sa menm. O non de Jezi, nou priye. Amèn. Psalm 35. Sòm 31. Psalms 31. Senyè, m ap chèche pwoteksyon anba zèl ou. Pa janm kite m pran wont ankò. Ou se Bondye ki pa nan patipri. Tanpri, delivre mwen. Se ou menm ki twou wòch kote m jwenn pwoteksyon. Se ou menm ki pou sove m, se ou menm ki pou delivre m. Se ou ki tout pwoteksyon mwen, tout defans mwen, tanpri, dirije m, kondi m, poutèt non ou pote a. Pa kite m tonbe nan pèlen yo tann pou mwen an. Se ou menm k ap pwoteje m. Mwen remèt lespri mwen nan men ou. W a delivre m, Senyè, paske ou se yon Bondye ki kenbe pawòl li. W rayi moun k ap adore zidòl. Pou mwen menm, tout konfyans mwen se nan ou li ye. M ap kontan, m ap fè fèt paske ou renmen m. Ou wè jan m ap soufri, ou konnen nan ki pwoblèm mwen ye. Ou pa kite lènmi m yo mete men sou mwen. Ou mete m yon kote pou anyen pa rive m. Gen pitye pou mwen, Senyè, paske mwen anba tray. Figi m fin rale, mwen grangou, kò m ap fin deperi, afòs mwen gen lapenn. Because of all my enemies, I am the utter contempt of my neighbors and an object of dread to my closest friends. Those who see me on the street flee from me. I am forgotten as though I were dead. I have become like broken pottery, for I hear many whispering, terror on every side. They conspire against me and plot to take my life. But I trust in you, Lord. I say, You are my God. My times are in your hands. Deliver me from the hands of my enemies, for those who pursue me. Show your kindness to me, your servant. Save me because of your love. Lord, I called to you, so do not let me be disgraced. Let the wicked be disgraced. Let them lie silent in the grave. With pride and hatred, they speak against the righteous. So shut their lying lips. How great is your goodness! You have stored it up for those who fear you. You do good things to those who trust you. You do this for all to see. You protect them by your presence from what people plan against them. You keep them safe in your shelter from evil words. Praise the Lord. His love to me was wonderful when my city was attacked. In sudden fear I have cried out. I have been cut from the Lord. But you heard my cry for mercy and answered my call for help. Amen. Love the Lord, all you faithful ones, for the Lord protects those who are loyal to him, but he harshly punishes all who are arrogant. Amen. So be strong and take courage, all you who put your hope in the Lord. Amen. Amen. Yon gran mèsi avèk tout frè nou yo, avèk tout sè nou yo, ki te pran tan pou kapab li pawòl Bondye. E nou kontan pou nou kapab jwenn nou tout nan seri de pwojè sa yo. E nou envite nou chak moun ki ta renmen patisipe nan pwojè kote nou genyen videyo pou fè lekti pawòl Bondye, kontakte nou de manyè aske pou ou menm tou ou kapab ede travay sa fèt epi pataje pawòl Bondye. Frè m avèk sè m yo, li toujou bon pou nou adore Lesenyè. Jezi di, lè li a rive, lè a rive, li tan ke moun k ap adore m nan, adore m an espri e an verite. Donk, li pa yon kesyon de plas, li pa yon kesyon de lye, li pa yon kesyon kèlke, li pa yon kesyon de yon siti, de yon peyi, oubyen yon plas, men se li se yon kesyon de ou menm, li se yon kesyon de dispozisyon. Èske ou prè pou adore? An nou envite nou, an nou envite maten an, Maestro Rene, li menm, kounye a la, ki pral adore, mennen nou nan adorasyon. Good morning. Morning. We want to welcome you to the house of the Lord today. This is a great place to be. And again, I don't know about you, but I look forward to coming to the house of the Lord, where people who are like-minded can join together to worship the true God, the one who reigns forever, the one who delivers, the one who protects us, the one who provides for us, the one who does exceedingly abundantly above all that we can ask or desire. This is the God that we are here to worship this morning. So I want to invite you to stand to your feet as we approach the throne of grace this morning. We will hope in the Lord. Amen. Amen. chèche yon referans. Gen anpil moun ki mete aplikasyon, yo bay de referans, yo bay twa. Men nou pa gen yon lòt referans maten an sinon ke Bondye. Amen. Èske w kwè Bondye se referans ou maten an? Chante ansanm avè m. Alelouya. Alelouya. Nou pa kapab fè wout sa a pou kò nou. Nou bezwen yon moun pou kenbe nou. Nou bezwen Letènèl pou kenbe men nou pou nou ka fè wout sa a. E poutèt sa, byeneme, mwen envite w nan lè sa menm, kote nou pral pran tan nou pou nou antre nan prezans Bondye. Non sèlman pou nou antre nan prezans Bondye, men pou nou pral pran tan nou pou nou lapriyè, Paske lapriyè se sèl mwayen de kominikasyon ant ou menm avèk Bondye. Se mwayen kominikasyon ki efikas ke nou kapab pale avèk Mèt nou an. Danyèl priye. Bondye tande li, li voye delivrans. Anpil frè nou yo priye, Bondye voye delivrans ba yo. Eli te priye e Bondye te pran sa l te di an konsiderasyon. E tout, Jezi di nou tout sa nou mande Papa nan non li, avèk lafwa, nou va jwenn li. An nou priye Lesenyè. Etènèl Dye pwisan, nou vini nan prezans ou e nou konstène devan ou. Non sèlman, Senyè, pou nou ba ou glwa pou sa ou ye, men, Senyè, nou vini di ou mèsi pou bagay ou deja akonpli nan lavi nou. E an premye lye maten an, Senyè, nou vle remèsye ou pou lafanmi frè Sony. O Papa, ala ou gran! Kiyès ki kapab kenbe tèt ansanm avè w? Tout sa ou di avèk bouch ou, ou fè l vre. Delivrans sa a, Senyè, nou asire nou, li pa soti nan men lèzòm, li pa soti kras kote sinon ke nan ou menm. E nou kwè, Senyè, ou te deja prepare jou sa a pou yo. Mèsi, Senyè, pou delivrans madam nan avèk bebe ki yo akeyi nan fanmi l. N ap mande w, Senyè, ou kapab beni fanmi sa a an abondans. N ap mande w pou kapab kenbe yo nan gras ou. N ap mande w, Senyè, pou kapab toujou devlope relasyon ansanm avè yo e konsa yo kapab grandi avèk yon matirite espirityèl. E Senyè, ede yo prepare yo chak jou pi plis, afen ke lòske ou retounen, ou va jwenn yo prè. Mèsi pou sèvitè an, mèsi pou sèvant lan, mèsi pou timoun yo. N ap mande w Jezi, ou kapab toujou beni mezon sa e ede kanpe fèm pou yo di, moi et ma maison, oh, alelouya, nous servirons l'Éternel. E Senyè, nou kwè, Papa, ke delivrans sa yo ap kontinye. E ap kontinye soti nan mezon lakay frè Sony pou ale nan mezon frè Junior. Pou ale nan mezon frè Dave. E nou leve byeneme sa yo, Senyè, ki an plèn senti, Senyè, yo menm tou ki nan lin nan, yo menm yo va jwenn delivrans pa yo byento. N ap mande w, Senyè, pou kapab mete lajwa nan kè nou. Nan tan de ensètitid sa a, Senyè, nou pa vle rete avèk feblès ou nou pa vle rete avèk figi nou plen se, men nou, Senyè, nou vle rejwi dans le Seigneur, paske se sa pawòl ou di, réjouissez-vous toujours dans le Seigneur. Nou vle, Senyè, ke enkyetid nou yo ale, paske kisa nou kapab fè pou demen? Nou pa konnen sa demen ap pote. Nou pa konnen, Senyè, kisa demen ap pote pou nou menm. Men nou kwè nan ou menm. Yes, David said, I will trust in the Lord. Nou pa kwè nan lòt bagay, Senyè, nou pa kwè nan nouvèl, men nou ap kwè nan ou menm. Mèsi, Senyè, paske ou te deja fè pwovizyon pou legliz e pou pitit ou yo, pou yo kapab rete lakay yo jiskaske, o, kòlè ou fin pase. E n ap beni non w, Senyè, e n ap kontinye beni non w. E nou priye w, Senyè, pou sa yo ki gen fanmi yo ki deja devanse. Pou sa yo ki frape pa ka de mòtalite yo. N ap mande w, Jezi, ou kapab rekonfòte yo. Gen anpil moun, Senyè, ki bezwen w maten an. Gen anpil moun, Senyè, k ap kriye. Men dlo yo pa ka soti nan je yo, yo pa ka kite fanmi yo wè, yo pa ka kite mari yo wè, yo pa ka kite pitit yo wè, yo pa ka kite madanm yo wè. Soufrans, penn ap fin depafini avèk pitit ou yo. Ensètitid pou travay, ensètitid pou peye bil, ensètitid pou peye kote y ap dòmi, ensètitid pou yo manje. Men ou di, Senyè, gade ti zwazo yo. Yo pa plante, yo pa senmen. Bondye pran swen de yo. A pli fòt rezon, Bondye va pran swen de ou. O Senyè, nou mande w, Papa, pou kapab antre nan kè nou, antre nan lespri frè nou avèk sè nou yo, kèlkeswa kote yo ye kounye a, kèlkeswa moun k ap tande kounye a menm, Senyè. Nou mande w, Senyè, pou fè travay sa, retire dout, retire ensètitid, retire pwoblèm, retire, Senyè, tout espri enfènal ki ap anpeche yo avanse. Nou mande w, Senyè, pou brize tout obstak, pèmèt ke pitit yo jwenn delivrans dans le nom de Jésus. Alelouya. E nou kwè, Senyè, ke ou kapab ase pou retire baryè sa yo. Gen anpil moun k ap priye, Senyè, ke gen de pwojè pandan dèzane. De pwojè ki pa janm reyalize. De pwojè, Seyè, ki toujou la, k ap tann yon mo nan men w. E n ap mande w, Senyè, aji. Aji an favè frè nou yo, aji an favè sè nou yo, aji an favè pitit ou yo, Seyè. Sa yo ki pa gen travay, Seyè, montre yo kòman pou yo viv, Seyè. Sa yo ki pa genyen yon moun ki pou sipòte yo, montre yo kòman pou yo viv, Seyè. Frè nou yo patou e ayè, gen anpil moun, Seyè, lespri yo boulvèse. Men n ap mande w, Jezi, pou kapab mete lapè nan lespri nou. Mete lajwa lakay nou. Gen anpil moun, Seyè, ki ap viv nan moman de tranzisyon. E nou priye w maten an, espesyalman pou lafanmi frè Maslin, fanmi Pierre Louis, lafanmi Maseyan, Woodley. Byeneme sa yo nan men w, Jezi. Ou konn fè wout kote ki pa gen wout. Ou konn fè wout, Seyè, e n ap mande w, Jezi, kontinye travay pou yo menm. E nou priye w pou sè Seniz, sè Yuelta, sè Wilnez, sè Darline, sè Linda. Papa, ou va di yon mo pou yo menm. E legliz Lansen nan men w, Papa. Lafanmi, Frè Ader, Senyè, yo nan men w. Nou mande w kapab mete men sou yo, Senyè. Ke lespri w repoze lakay yo, Senyè. E ke Jezi, dezòmè, yo ka toujou ap priye, yo ka toujou ap chante glwa ou, chante Ozana, Ozana, au plus haut des cieux. Papa, ede nou kanpe fèm. Ede nou rete nan espri pou nou rete inebranlab, pou ke rèy ou kapab vini nan mond sa e ke pitit ou yo ka viv ansanm avè w. E nou priye w, Seyè, pou frè nou yo avèk sè nou yo. Espesyalman nou leve fanmi yo ki nan New York. Nou leve frè Mérinor devan w, Senyè. Nou leve tout chak moun k ap viv nan eta sa. Nou leve sè Marie Séide, Seyè, k ap viv, Seyè, avèk yon tristès nan kè li. Kote fanmi li malad, men li pa ka vizite. Men Seyè, kote nou pa ka ale, nou kwè ou menm ou ka fè wout. Nou konn fè wout, Seyè. E beni chak moun, Seyè. O, nou priye w espesyalman pou ekip sa, Senyè, ekip teknik sa ki mete sèvis sa sou pye. Nou mande w ka beni chak byeneme, Senyè. Nou kwè, Senyè, w ap fè travay nan lavi yo e nou relache benediksyon nan lavi komite legliz pa bò isit, Carlinson, nou relache benediksyon nan lakay chak pitit ou yo e nou kwè ou konnen yo pa non yo. Papa, se kri kè nou maten an. Nou pa priye w an kalite de bon, men nou priye w dans le nom précieux de Jésus-Christ, à lui seul la magnificence au siècle et des siècles. Amen. Amen. Frè m avèk sè m yo, yon lòt fwa ankò, gras Bondye avè w. E nou, si ou jwenn nou an reta, nou vle fè w konnen ke w ap swiv an dirèk sèvis Legliz Nazareyen nan Michigan. Se yon kontantman pou mwen menm ansanm avè w nou la. E nou vle pran moman sa a jodi a pou nou di yon gwo jwayez anivèsè pou tout moun k ap selebre fèt yo nan mwa avril sa. Espesyalman Pastè Joas. Oh, Pastè Joas, I see you. Happy birthday to you. And then, an nou pran ti tan pou nou di happy birthday toujou a chak frè nou yo. So once again, I want to say happy birthday to everyone who is celebrating their birthday in the month of April. And like Pastor Joa says, this is his birthday. We remember Pastor, and we do want to tell you happy birthday. On behalf of Grand Rapids and Lansing, We want to not just recognize your birthday, but to thank you for everything that you've been doing for us since you came to this church. And we really want to thank you for your leadership during the months, but for the past few months, especially during this pandemic, when so many people are scared, etc. You've led us, and we really appreciate that. May God continue to bless you, not just you, but the other individuals who are born during the month of April. And just so the rest of you know, the church knows, May is my month and Wilney's month. So remember us, we will be celebrating during the pandemic also. But April borns, happy birthday. Excuse me. I just want to remind you again about Bible study that starts on Wednesday at 7 p.m. Prayer meeting is on Friday at 6 p.m. The IDs remain the same, so please join us. Again, we know that the stay home order was extended until May 15th for now. So please, we'll be home. So please come join us to study the word and to approach the throne of grace. We want to encourage you to continue reading the word. Psalm 91 is one of the pillars that helps and sustains us during this time. I want to again welcome you to our service and thank you for joining us this morning. And let me say, for those visitors who are also born in April and we did not recognize you, we didn't know, but we celebrate with you during this time, your birthday month. So we really appreciate you being here with us this morning. Remember again that this is a time of prayer, so that we need to pray for each other. Pray for those in Lansing, pray for those in Grand Rapids, pray for those around the world, pray for our leaders around the world, that they would continue to make the right decisions. Some way, somehow, that God would speak to them and through them as they continue to lead us. Pray for children, college students, for those who have lost jobs, for those who have lost homes, for those who have lost families. Listen, people of God, we have a lot to pray for. So let us continue to pray for these individuals. Pray for the Haitian and the Lansing community, and continue to pray that God would build a hedge around his people and he would continue to guide us and protect us in the midst of this storm. So once again, I just want to remind you, Bible study will be on Wednesday at 7 p.m. and prayer meeting Friday at 6 p.m. And again, join us for worship on Sunday at 11 a.m. That's the announcements that I have available for you today. Sister Oneid? Cannot, okay. Thank you. I was trying to unmute myself. Mwen vle di tout moun bonjou. Mwen kontan wè nou ankò nan plas parèy. Se toujou yon kontantman, nou pa gen anpil tan. N ap kontinye ankouraje w pou rete safe, pou rete pwoteje tèt ou, pran prekosyon ke w dwe pran. Kontinye lave men nou, nou konnen pa bò isit nan Michigan, gouvènè a lonje tam pou nou rete lakay nou an plis. Mwen ankouraje nou nan sans sa pou nou swiv lòd gouvènman an. Mwen vle ankouraje nou rete pran menm prekosyon nou te konn ret pran, rete 6 pye, lwen moun ki malad, lwen lòt moun. Si nou gen siy ke nou malad, rele lakay nou epi rele doktè nou. Toujou pwoteje tèt nou lè n ap touse, itilize manch rad nou pou nou touse. Kontinye priye Bondye, kontinye li pawòl lan, paske se pawòl lan ki genyen, se ladann fòs nou ye. Sonje rele tout lòt moun, mwen vle ankouraje w fè sa, se pa sèlman zanmi w avèk fanmi, men tout lòt moun, manm legliz yo, tout lòt zanmi ke w ka rele pou ankouraje yo, paske y ap kontan ke ou tcheke sou yo. E pandan n ap fè wout nou, nou vle ankouraje w rete nan lapriyè, rete anba men Papa Bondye. Ke Bondye beni w. All right, thank you very much. Good morning, everyone. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. We want to extend a warm welcome to you today as we once again gather for a time of worship and appreciation of our Lord. And this morning, I would like to share an image with you. So let me go ahead and share that image with you today. Okay, so there should be an image on your screen right now. Some of us might be familiar with that image and other people might not be so familiar with the image. For those who cannot see the image, it is an image of a bulldozer. Now, some of us have seen bulldozers before, some of us have not. It's okay if you are one of those people who have not seen it. But I would like to tell you a couple of things about the bulldozer, okay? I'm gonna stop sharing. So let me see here. Okay, so a couple of things I would like you to know about that bulldozer is the first production of the model. It's called the Model C Tournadozer, which is what you just saw. It was invented by R.G. Letourneur. It was introduced in 1947, and the development of this type was continuous from then on until the machine was discontinued in 1972. The inventor sold quite a lot of them to the military and exported them to places like India, North America, and South America. It was not too long after that you stopped seeing these models of the bulldozer, and it was turned over to companies such as MRS and the Caterpillar. A couple of things I would like you to know about this inventor, because you're probably wondering, why is Kathy talking about this inventor? Well, he was a Christian industrialist who dedicated his life to being a businessman for God. He was hugely successful, okay? And he designed and developed his own line of earth-moving equipment. He was the maker of nearly 300 inventions and had hundreds of patents in his lifetime. As he succeeded financially, he increased his giving to the point where he was giving 90% of his income to the Lord's work. He said, "I shovel out the money and God shovel his back, but God has a bigger shovel." You may be thinking, how can I give 90% too if I'm not even a millionaire? Maybe so, but he didn't start out wealthy. Whatever percentage of your income you are currently giving, make a lifelong plan to bump that percentage with every opportunity, whether it be to a church, to a homeless shelter, food bank, or family friend in need, because no one has ever become poor simply by giving. That is why it is important for you to give back. You never know who the Lord will bless because of you. Remember, it is blessed to give than to receive. Acts 20:35. As always, thank you for your contributions. Here at the church, a big part of our vision is to take church to the people, to make the message of Jesus super accessible to our community. By giving to the offering today, you are helping support that mission. We will help you know how to give online, as always, after my prayer. So I just ask that you stay tuned and continue to be with us even after I pray. So at this time, brothers and sisters, let us bow our heads and pray. God of the universe, thank you for your promises, and thank you for your promises that are sure. You are faithful, and we can rely on you. Your word says that we will find joy in offering our time, talents, and money to meet the needs of others. Help us to give freely, sacrificially, and cheerfully towards the work of your kingdom. May you cause the seeds that we sow to grow into well-watered, fruitful trees of life. Lord, bless us and keep us. Make your face shine upon us, turn your face towards us, and give us peace. Through Jesus Christ our Lord. Amen. Men yon bòn nouvèl pou kretyen Grand Rapids ak kretyen Lansing yo. Menm si nou pa ka reyini fas a fas, nenpòt kote nou ye a, ou kapab bay ofrann oubyen ladim online ak yon kat kredi oubyen kat debi atravè telefòn oubyen òdinatè ou 24 sou 24. Pou Grand Rapids, ou prale sou grwi.org/give. Pou Lansing, ou prale sou linaz.org/give, jan ou wè sa ekri nan ekran an. Tou de sit yo ofri menm eksperyans lan. Lè ou rive sou paj sa a, w ap klike sou bouton sa a ki make Give Now. Lè ou fin fè sa, ou pral ateri tou dwat sou paj PayPal legliz la. PayPal se platfòm legliz la itilize pou resevwa ofrann, ladim ak lòt don lajan online. Lè ou rive sou paj PayPal la, ou pral endike ki kantite lajan ou vle bay la. Nan egzanp sa a, m ap bay 75 dola. Mwen tape 7, 5, epi 2 zewo pou santim yo. Donk 75 dola, 0 santim. Apre sa, ou gen opsyon chwazi èske se pou ofrann oubyen ladim w ap bay lajan sa a. Pou kontinye, si ou deja gen yon kont PayPal, ou ka jis klike sou bouton ble a ki make Donate with PayPal. Men si ou pa gen yon kont PayPal, ou ka jis klike sou bouton blan an ki make Donate with a debit card or credit card. Kòm se sou kat mwen m ap bay ofrann lan, mwen klike sou Donate with a debit or credit card. Konnya w ap bezwen ranpli ti fòm sa a jan ou wè m ap fè la a, ak enfòmasyon sa yo. Nimewo kat la, dat ekspirasyon kat la, kòd sekirite kat la, ki se ti nimewo 3 chif ki nan do kat la, non moun ki sou kat la, egzakteman jan li ekri sou kat la. Epi adrès konplèt ki asosye ak kat la, sètadi nimewo kay oubyen apatman an, ri, vil, eta, epi zip kòd. Lòt enfòmasyon w ap bezwen bay se yon nimewo telefòn oubyen adrès imèl pou si PayPal ta bezwen kontakte ou konsènan tranzaksyon sa a. Apre sa, lè ou fin verifye tout enfòmasyon ou sot tape yo kòrèk epi san fòt, klike sou bouton sa ki make Donate Now pou soumèt tranzaksyon an. Lè ou fin soumèt tranzaksyon an, fè yon ti tann pou resevwa konfimasyon ke tranzaksyon an te fèt avèk siksè. Se sa yo sèlman ou gen pou fè chak fwa ou vle bay ofrann ak ladim ou online. Mwen espere ti enfòmasyon sa yo va itil pou ou. Mèsi pou ekout ou. An nou bay ak kè kontan. Nou vle fè w sonje, nou ap opere remotely. Nou chak ap opere nan yon lye diferan. Donk, nou kwè w ap pran ti tan sa a kounye a menm pou w ale sou sit entènèt legliz la, linaz.org/give, oudimwens, ou kapab ale dirèkteman sou grwi.org/give. E si ou ale nan WhatsApp, ou ka ale sou pwofil Pastè Joas, w ap jwenn kote li make website la, ou kapab ale dirèkteman la, epi klike, l ap mennen w dirèkteman sou PayPal paj legliz la, kote ou kapab antre enfòmasyon ou, non w, nimewo kredi kad ou, oubyen debit kad ou avèk bank ou, oudimwens ou gen yon PayPal account. E konsa, ou kapab bay pou la glwa de Dye. Frè m avèk sè m yo, donk tout sa w ap fè la jodi a, donk konnen w ap simen pou letènite. E kòm sè Kati sot di la, donk tout sa w ap bay, konnen gen benediksyon ladan li, e non sèlman gen benediksyon ladan li, men osi w ap sove lavi. E an retou, Bondye ap beni w. Nou kwè sa, e nou kwè w ap fè sa. Gen anpil moun ki di, well, Pastè Joas, m pa gen bank account, m pa ka vini legliz, kòman nou ta ka fè sa? Nou chita, nou panse, nou di wi, ou kapab mail chèk ou pou voye legliz la. Adrès la se 13 13 Bristol Avenue, Northwest, Grand Rapids, Michigan, 49504. Ou bezwen adrès la ankò? Ou kapab ale dirèkteman sou website legliz la, grwi.org, e se la w ap jwenn tout enfòmasyon konsènan legliz la. Bondye beni nou e mèsi paske ou te pran tan sa a pou bay. E kounye a, byeneme, nou rive nan lè nou pral tande mesaj pawòl Bondye. Nou kwè Bondye gen pwovizyon pou ou maten an. Nou kwè Bondye gen yon pawòl ke li voye espesyalman e li adrese espesyalman a ou menm. E nou ta renmen ou pran tan pou tande mesaj sa. Pandan n ap envite ou menm, chak moun ki la, pou n al pran Bib nou ansanm avè nou, nou pral priye. Nou pral fè yon nouvèl eksperyans. Nou gen Pastè Chrisnel ki pral preche dirèkteman nan legliz Lansing nan. Donk pa bliye, se de legliz sa yo nou genyen nan Michigan. Legliz Nazareyen nan nan Grand Rapids avèk legliz Nazareyen nan Lansing. Donk, Pastè Chrisnel pral preche pou nou dirèkteman, dirèkteman nan sou podyòm legliz Lansing nan. Donk, ann nou priye pou Bondye kapab ranpli sèvitè avèk pouvwa Sentespri li e ke li menm li kapab kanalize pawòl sa yo pou rive lakay ou. Seyè, Mèsi pou favè ou, mèsi pou tout sa ou fè deja. Mèsi pou chak moun ki te jwenn e ki te panse a bay pou ministè sa a kapab devlope maten an. Mèsi Senyè pou chak moun sa yo ki fè travay sa a, ki mete nan lespri yo, ki konprann nesesite pou yo bay paske yo konnen gen benediksyon an retou. Sa yo ki pa genyen, nou priye w, ou kapab ouvri pòt benediksyon pou yo. E sa yo ki genyen ki pa bay, Senyè, men n ap mande w, Papa, anseye yo pawòl ou e touche yo avèk pouvwa Sentespri ou, fè yo konprann sa. E nan lè sa, nou rive kote nou pral tande mesaj pawòl ou. Ede chak pitit ou maten an kapab pran pawòl sa yo, mete yo an pratik nan lavi yo. N ap mande w, Senyè, beni sèvitè w ki pral pale, ki pral di, Ainsi parle l'Éternel. Wenn li dabò avèk pouvwa Sentespri w e ke nou menm k ap tande, nou di w deja mèsi pou mesaj sa a ou voye ban nou, pou kapab konsole nou, pou fè nou konprann kisa pou nou, kote pou nou kanpe nan levanjil la. Mèsi pou tout sa ou fè pou nou e sa w ap kontinye fè pou nou. O non de Jezi, amèn. Byeneme, se avèk gran plezi, kounye a menm, pou nou prezante w Pastè Chrisnel dans le message de la parole de Dieu. Ah, lapè Bondye avèk nou. Se yon privilèj nou genyen maten an pou nou kapab e, asiste, malgre nou lakay nou, a sèvis sa a e ke nou pral pataje ansanm pawòl Bondye. Nou remèsye e, chak moun ki pral pran tan pou yo kapab e, tande Bondye pale de la pa de nou avèk yo maten an. E nou remèsye tou Pastè Joas a tout ekip li ki ap fè yon travay ekstraòdinè pandan ke nou nan sitiyasyon difisil e ke nou pa kapab asanble ansanm, men Bondye pèmèt aske yo sèvi avèk kapasite ke yo genyen, konesans ke yo genyen pou yo kapab pèmèt nou pataje ansanm e tande ansanm, rafrechi nanm nou sur le plan spirituel. Nou swete ke Bondye va beni yo pou sa. Nou envite ou pran Bib ou ansanm avèk nou pou jwenn lekti pawòl Bondye pou maten an. Nan Mak chapitre 4, n ap li vèsè 35 a 41. Mak chapitre 4, vèsè 35 a 41. Pandan ke w ap chèche, n ap li pou ou. Menm jou sa a, lè solèy fin kouche, Jezi di disip li yo, Ann janbe lòt bò lanmè a non. Se konsa, disip yo te kite yon foul moun dèyè, yo pati ansanm avèk Jezi nan kannòt la li te chita a. Te gen lòt kannòt ki te ale avèk yo. Yon gwo van vin leve, lanm yo kòmanse antre nan kannòt la. Yon sèl kou a, kannòt la t ap fin plen dlo. Jezi menm, lè sa a, te nan dèyè kannòt la, li t ap dòmi, tèt li te apiye sou yon ti zòrye. Disip li yo souke l, yo di l konsa, Mèt, Mèt, se mouri n ap mouri wi, sa pa di w anyen? Jezi leve, li pale byen fò ak van an, li di, Pe la! Li di dlo a, Rete trankil! La tou, van an tonbe epi gen yon gwo kalmi. Vèsè 40, Apre sa, li di yo, Men, poukisa nou pè konsa? Nou poko gen konfyans toujou? Men disip yo te pè anpil anpil, youn t ap di lòt, Ki moun li ye menm, jouk van an ak dlo lanmè a obeyi l? Que Dieu daigne bénir cette partie de l'Écriture pour l'édification commune de nos âmes. Une nacelle en silence vogue sur un lac d'azur. Tout doucement, elle avance sous un ciel tranquille et pur. Mais soudain, le vent s'élève, chassant un nuage noir, et les vagues qu'il soulève font trembler, car c'est le soir. Et les vagues qu'il soulève font trembler, car c'est le soir. Grande est alors la détresse des voyageurs éperdus. Grande est aussi leur faiblesse, leur foi ne leur soutient plus. Mais il en est un qui veille sur eux tous, bien qu'endormi. Ah, faudra-t-il qu'on le veille? N'est-il plus leur tendre ami? Ah, faudra-t-il qu'on le veille? N'est-il plus leur tendre ami? Jésus-Christ, Christ, nan bak la. Frè m ak sè m yo, lavi n ap mennen, n ap viv sou latè a, se yon vi de lit. Chak jou, byenke nou ta ka wè bagay yo prale byen devan nou, byenke nou ta wè tout bagay bon pou nou nan moman sa a, sitiyasyon difisil kapab vini. Bagay yo kapab chanje nan yon bat je, epi tout sa nou te panse, tout sa nou te swete, tout konfòtabilite ke nou te genyen, yo kapab chanje nan yon ti moman. Frè m ak sè m yo, nou pa konnen kijan lavi nou ap fini. Nou pa konnen kijan sa va vin ye nan bak la ke nou ye a. E se te sitiyasyon 13 moun sa yo ki te nan bak la, ke nou sot li nan Mak chapitre 4, vèsè 35 a 41. Se yon sèn ki te pase an Palestin, bò kote yon ti lak tou piti, bò nan lanmè Galile. Ti lak sa a mezire sèlman 20 kilomèt de lon e 12 kilomèt de laj. Kris te nan bak la. Kris te la ansanm avèk disip yo. E kesyon n ap poze ou kounye a la, èske li la nan bak ou? Èske li la ansanm avèk ou nan sitiyasyon ke w ap travèse? Èske li la ansanm avèk ou nan moman difisil ke w ap viv? E si li la ansanm avèk ou, ki reyaksyon ou? E ki reyaksyon 12 moun yo, 12 disip yo pandan ke Jezikri te la? Frè m ak sè m yo, lafwa, lakyetid despri, lanmou, se sa ki dwe manifeste lavi nou nan konba, se sa ki dwe zam nou nan batay ke n ap mennen nan lavi n ap viv sou latè, nan bak la, kote Kris la ansanm avèk nou. Se pou sa, n ap mande nou, se pou nou egzèse lafwa nou. Se pou nou gen lafwa. Nan Ebre chapitre 11, vèsè premye, nou genyen definisyon ki pi popilè de lafwa. E tout moun ka konnen sa. La foi est une ferme assurance des choses qu'on espère et une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Yo defini lafwa tou kòm ide, kòmsi posiblite ke yon moun genyen pou li aksede a yon bagay ki depase l, a yon bagay ki ekstraòdinè. Se plis ke yon kwayans relijyez. Lafwa pèmèt nou wè sitiyasyon an diferan, menm lè n ap viv sitiyasyon an, pèsòn moun pa wè ki kote pou n fè, Pèsòn moun pa wè. Pèsòn moun pa wè kijan w ap soti nan sitiyasyon ou menm anndan sitiyasyon an. Lafwa fè w viv reyalite, lafwa fè w viv bagay envizib e enkwayab. Frè m ak sè m yo, e nan tout istwa mond la, nou poko janm rive nan yon sitiyasyon kote moun bezwen egzèse lafwa ke pandan ke peryòd n ap viv kounye a. Pi gran fè nan Labib ki eksplike lafwa, se istwa Abraram avèk pitit li ke nou jwenn nan Jenèz chapitre 22. E nou konseye w li tèks sa a, Jenèz chapitre 22. Men, lè nou gade nan vèsè 3 a, nou wè, alò, kòman Bondye mande Abraram pou li ale sakrifye Izarak an sak, pote Izarak an sakrifis. Sèl pitit gason ke l genyen ke nou konnen istwa a. Abraram tande, nan vèsè 3, tèks la di nou, Abraram tande, li koute sa Bondye di e li reponn. Abraram pran sèvitè l yo, Abraram pran bourik li, Abraram pran Izarak, Abraram chaje tout, tout, tout sa ki nesesè pou olokos la, Abraram pati. Yo mache 3 jou. 3 jou de mach. Aprè yo fin mache pandan 3 jou, Abraram kite disip yo, kite sèvitè l yo avèk bourik la, li chaje Izarak avèk bwa a, epi y ap mache pou yo ale nan mòn Morija pou yo al fè sakrifis la. Pandan ke y ap mache ansanm, e pandan y ap mache, y ap pale ansanm, Izarak poze papa kesyon pou di l, Papa, m wè tout bagay pou sakrifis la, men m pa wè nou mache avèk ti mouton. E frè m ak sè m yo, repons sa a ke Abraram te bay, se yon repons ekstraòdinè kote li te di, Jewova Jire. Nan fransè a, yo di, Dieu pourvoira. Men m renmen vèsyon ki di, Bondye ap aranje tout bagay li menm. Se sa Abraram te reponn Izarak pou l di l ke Bondye ap aranje tout bagay li menm. Abraram t ap mache dans le noir. Abraram pa te ka konprann kijan Bondye ta pral aranje tout bagay. Men pa lafwa, li te aksepte, li te kwè ke Bondye gen pouvwa pou li fè sa. E sesi, lè yo te rive, bon, Abraram pran Izarak, li kouche l sou bwa, li mare l, e sètènman, Bondye te konn tout bagay. Lè men Abraram kenbe avèk epe a anlè, Abraram di, pou l al, pou l al pèse Izarak pou san koule pou sakrifis la ka fèt, lanj la pale pou di Abraram, pa mete men w sou ti gason an. E Abraram te wè bò kote li on anyo, li te pran, li te fè sakrifis la. Frè m ak sè m yo, Abraram pa t poze tèt li kesyon. Abraram pa t nan lite avèk Bondye, li te sèlman obeyi, li te sèlman ale, li te sèlman kwè ke Bondye kapab ranje tout bagay. Yo rakonte istwa, Jezikri te akonpaye anpe on foul moun e nan akote de chit du Niagara au Canada, e Jezikri travèse yon fil ki travèse chit la, li mache, li ale, li tounen. Moun yo aplodi, yo kontan, yo bat bravo. Jezikri tounen, li pran yon bourèt, li mete sou tèt li, li travèse chit la, li tounen. Moun yo kontan, pi rèd, yo bat bwavo. E Jezikri tounya tounen pou l mande, Kiyès moun ki vle moute chita nan bourèt la pou m travèse avèk? Pèsòn moun pa t vle avanse. Frè m ak sè m yo, èske w vle entegre w nan lafwa? Èske w vle monte nan bouwèt la avèk Kris? Paske chak jou n ap chante, ak Kris nan bak mwen, mwen p ap pè tanpèt la. Men èske nou aksepte pou nou pou nou pou nou antre? Èske nou aksepte pou nou mete men lè sitiyasyon yo parèt difisil, lè nou pa konnen si pou nou monte, si pou nou desann? Èske nou konnen Jezikri se li menm ki domine sou tout fòs lanati? Pafwa, nou panse Bondye ap dòmi. Pafwa, nou panse Bondye lwen. Pafwa, nou panse Bondye p ap aji pou nou. Pafwa, nou panse nan sitiyasyon sa yo, nan sitiyasyon ki parèt devan nou, nou poukont nou. E se sèl lafwa, frè m ak sè m yo, ki kapab fè nou pa fè nofraj. Lafwa sèl kapab kalme sitiyasyon yo. Lafwa sèl kapab kalme tanpèt yo, tanpèt maladi, tanpèt pwoblèm ekonomik, kèlkeswa sitiyasyon w ap travèse, se sèl lafwa ki kapab ede w travèse sitiyasyon an. Disip yo te kriye, se o Jezikri, yo te rele, Mèt, w ap kite nou peri? Sa pa di w anyen? E Jezikri tounen yo kesyon pou l mande yo, Kouman fè nou manke lafwa konsa? Kouman fè nou manke lafwa konsa? Petèt, gen anpil nan nou k ap koute la a, ki, si gen moun ki ta tande nou, oubyen Jezikri ta ka poze nou kesyon, Kòman fè, nan tan sa a n ap viv jodi a, kòman fè nou manke lafwa konsa? Petèt, èske Jezikri pa pale anndan kè w kèlkefwa lè w santi w twouble, lè w santi ou pa ou pa konn sa pou fè, lè w santi ou wè sitiyasyon depase w, ou prèske vle bat ba, èske ou pa santi anndan kè w kesyon sa poze, Poukisa ou manke lafwa konsa? Jezikri disip yo, nou manke lafwa. Disip yo te te dwe kwè plis ke sa yo te kwè pandan yo te nan bak la, paske Jezikri te la avèk yo. Frè m ak sè m yo, nou dwe konnen ke Jezikri ap genyen pou li akonpli sa l kòmanse. Avèk Kris, nou kapab afwonte tanpèt yo. Nou dwe genyen sètitid ke prezans Jezikri, menm si l ap dòmi, nou dwe fè l konfyans. Paske nan Sòm 121, li di, Voici, il ne sommeillera ni ne dort. Bondye sa a k ap veye sou mwen menm avèk ou a, li pa janm dòmi. Jezi la avèk nou, li la nan sitiyasyon difisil yo, li la, nou, nou nan men li, menm si se te sou bouwèt la, avèk sou fil la, anndan bouwèt la nou te moute, Jezi Kris t ap pote nou, li t ap pote nou travèse, e l t ap travèse avè nou, li t ap mennen nou kote l vle, e l t ap mennen nou a bon pò. Bien-aimé, Jésus-Christ est-il avec vous dans la barque? Èske Jezikri li ansanm avèk ou nan sitiyasyon eprèv ke n ap travèse jodi a? Èske ou santi Bondye lwen ou kote w ye a? Èske nan evènman ki ap travèse lavi w, ki ap travèse mond la jodi a, Èske ou pa santi evènman sa yo sichaje ou? Èske ou pa santi yo tankou yon pwa sou do w? Men, konnen, gen yon moun ki ka, ki ka sèlman rete pou l di, Silans! Stop! Sifi! Nan Sòm 46, li di, Arrêtez et sachez que je suis Dieu, je domine sur les nations, je domine sur la terre. On lè, Jezikri gen pou l fè sa. On moman ap rete konsa, Jezikri gen pou l di tout bagay kalm, slow down, epi sa w tande a, ce que sa bouche a dit, sa main l'accomplira. Paske pandan ke li disip yo al kote l, li sèlman li di, sèlman leve men l, li di van an, kanpe la. Epi tout bagay te kalm. Se avèk Jezikri sa a mwen menm avèk ou n ap mache. Se avèk Jezikri sa a mwen menm avèk ou vin chita la pou nou tande pale de li. Se li menm nou te tande pale de li pandan nou te konn ap vin legliz la. Se li menm n ap tande pale de li maten an. Se li menm, e li di, Labib di, il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Menm Bondye n ap rele Bondye d'Abraham nan, menm Bondye n ap rele Bondye d'Izarak la, li pa chanje. Li kapab travèse sitiyasyon difisil yo avèk nou, men nou bezwen egzèse lafwa. Frè m ak sè m yo, an nou mete lafwa nou an branl, nou va wè kòman sitiyasyon yo va transfòme, kòman sitiyasyon nou va chanje. Paske Jezikri te di disip yo, si lafwa nou tankou yon ti grenn moutad, n a di montay sa a deplase e n ap wè montay la k ap deplase. Bagay ekstraòdinè. Mwen menm avèk ou, nou gen kapasite pou n fè bagay ekstraòdinè si nou gen posiblite egzèse lafwa nou. E non sèlman nou bezwen egzèse lafwa lè sitiyasyon yo parèt difisil, nou bezwen tou pa pè. Nou bezwen, nou bezwen gen asirans, nou bezwen pa pè. Paske yo di lapè se yon reyaksyon ke w santi lè w an prezans de yon danje oubyen yon menas. Lapè se konsekans analiz ke w fè de yon sitiyasyon, analiz ke w fè de sa k devan w nan, ou wè se swa ou afwonte sa k devan w nan pou konbat li oubyen w kouri. E gen yon moun ki di, lapè se pi gwo zam, se pi gwo zam ke dyab la itilize. Youn nan pi gwo zam ke dyab la itilize pou konbat nou. Lapè. Paske, e, lè yon moun pè, ou dekontwole, ou dekonsantre, ou pa gen pouvwa sou ou menm ankò, ou pa gen kontwòl ou. Se yon gwo enmi ke dyab la itilize pou konbat mwen menm avèk ou. E Denise Bombardier nan yon atik ke l pibliye le 29 mas ane sa a, e sou kesyon epidemi e pandemi kowonaviris la, li di, n ap site, La terre entière tremble devant le virus, inodore, incolore, invisible, que nos pays dits plus avancés demeurent impuissants à freiner ce porteur de mort. C'est une peur sourde, inouvrable que voici, qui noircit notre pensée, car elle nous rend suspicieux face aux autres. Li di, devan epidemi sa a, devan pandemi sa a k ap travèse mond la, devan yon ti viris ki pa menm gen koulè, ki pa menm gen sant, ke moun pa ka wè, tout gwo peyi yo rete enpwisan. Tout moun pè. Tout moun pè. Tout moun pè. E sa vin pèmèt yo vini avèk yon bann estrateji. Pran distans ou pa rapò a lòt moun. Lè w wè moun ou prèske ap kouri. Pa de salitasyon, jan nou te konn fè a, salye youn lòt, vizite youn lòt, pa gen reyinyon, legliz fèmen, etsetera. Fas a sitiyasyon de pè sa a, sa li rele pandemi de la peur, nou wè sa k ta ka rive mwen menm avèk ou. Nou wè sa ki rive mwen menm avèk ou pandan ke nou fas a viris sa a, pandan ke nou fas a sitiyasyon sa a. Men, Labib genyen eksplikasyon li bay sou chak, pou chak sitiyasyon. Si nou gade nan Mak chapitre 14, vèsè 22 a 33, n ap wè, n ap wè istwa Pyè k ap mache sou dlo. Jezikri te nan menm kontèks sa, te ansanm avèk disip yo, epi disip yo monte nan bak, Jezikri te ret atè. Apre sa, Jezikri mache vin sou yo pandan nannuit la. Yo wè se yon zonbi k ap vin sou yo. Yo pè. E Jezikri di yo, Non, nou pa bezwen pè, se mwen, rasire nou, se mwen. E Pyè, tou pè, di, Mèt, si se ou, òdone ke m vin jwenn ou. kòmande ke m vin jwenn ou. Jezi envite Pyè vin jwenn li. E Pyè desann bak la, Pyè kòmanse mache sou dlo a. Aksyon ke Pyè te fè a te montre ke li te gen lafwa. Men, Pyè kòmanse mache. Yon ti moman tou piti, lapè anvayi Pyè, Pyè kòmanse efondre. Frè m ak sè m yo, anpil fwa, sa rive mwen menm avèk ou. Gen de jou nou leve, nou di, bon, o non de Jezi, o non de Jezi, n ap simonte sitiyasyon difisil yo. Nou kòmanse, de twa jou pase, de twa jou pase, de semèn pase, nou wè moun pwòch nou ap mouri, nou wè moun pi pre nou ap atake, nou wè chif yo ap ogmante. Nou pè, nou kòmanse efondre. Aksyon ke, aksyon Pyè te montre ke Pyè te ka sèlman pakouri yon distans. Paske, pandan ke Pyè kòmanse mache, l ap panse a tanpèt la, l ap panse a sitiyasyon difisil, l ap panse èske kouman yon moun fè mache sou dlo, l ap panse a pye l, e si pye l chape, èske l p ap koule, e si l koule, èske Jezikri ap gentan pran l? Pyè pote atansyon sou vag yo. M envite w maten an, pa pote atansyon sou sitiyasyon k ap travèse mond la. Ou gen pou jis pran prekosyon yo. Pa pote atansyon pou kite sitiyasyon sa a fini avèk ou, pou kite l ale avèk ou. Paske a chak fwa ke ou kite sitiyasyon yo ale avèk ou, ou pèdi ekilib, w ap wè san w pa atake pa sitiyasyon an, w ap deperi. L ap atake w fizikman, sikolojikman. E gen yon moun ki di, Pyè te vle jwenn Jezikri ki te rele l, men li te bezwen, li te bezwen fè kò l lejè pou l te ka rete sou dlo a. Pyè te twò lou. Pyè te twò lou paske li pran twòp bagay pote sou do l. Pè yo, tout sa l pran met sou do l, tout enkyetid ke l pran met sou do l yo, te pèmèt ke l ap efondre. Li te bezwen asirans ke moun ki te rele l la, se sila a ki p ap kite l efondre. Frè m ak sè m yo, lapè, pafwa, se li menm ki mete nou nan sitiyasyon pou nou anfonse nan pwoblèm yo. Moun ap di w, se pa pou granmesi. Yo di tout bagay. Yo di tout kalite koze sou sitiyasyon k ap pase yo. Men, koze yo, se pa yo ki enterese nou. Sa ki dwe enterese nou, se ke nou p ap koule, nou p ap efondre, paske ak Kris nan bak la, nou pa ka pè. Lafwa se esansyèl sa nou bezwen pou nou travèse sitiyasyon difisil. Men, lapè kapab twouble nou. N ap mande ou, ou menm k ap koute nou maten an, fè ansòt ke ou resezi w. Pa kite lapè kite w pa dòmi. Anpil moun mouri, se pa viris la ki touye yo, men se tansyon yo ki ogmante, se sik yo ki ogmante, se strès ki fini avèk yo. Gen moun k al lopital, se pa paske yo gon maladi a, se pa paske viris la atake yo, men se paske yo pè atak la, epi yo gentan efondre. An nou resezi nou, frè m ak sè m yo, an nou resezi nou pou nou konnen a kiyès n ap mache. N ap mache avèk yon Bondye ki gran. N ap mache avèk yon Bondye, sa l di l ap fè, l ap fè l. Se li menm ki rele nou, ki di nou, vini jwenn mwen si nou santi nou fatige, nou bouke, m ap ba nou repo. E l di, do m gen aksesibilite pou l pote nou tout, pou l pote tout chaj ke nou pot ba li. Depoze tout sitiyasyon nou yo, depoze tout pwoblèm nou yo, depoze tout konsekans nou konnen sitiyasyon n ap travèse jodi a kapab bay, remèt yo avèk Jezikri. Nou pa bezwen pè, paske sa l di l ap fè a, l ap fè li kanmenm. Frè m ak sè m yo, nou, non sèlman nou dwe pa kite lapè kouvri nou, men pandan ke nou nan bak la avèk Kris, nou dwe manifeste lanmou youn pou lòt. Petèt, ou ka poze tèt ou kesyon pou di, ki kote nan pasaj sa a pastè a jwenn sa? Kesyon lanmou li vin pote, li vin pale la. Men, si w gade ansanm avèk mwen nan vèsè 41 an, nan pati B a, w ap wè, kote, lè Jezikri fin pale avèk disip yo, Youn ap pale ansanm avèk lòt. Yo ap poze kesyon pou di, men ki moun li ye menm? Jouk li di, jouk van ak dlo lanmè a obeyi l. Youn t ap di lòt, youn t ap pale avèk lòt. Petèt, ou gen dwa pa byen konprann sa, men se te yon kapasite ke yo te genyen pou yo te kominike youn avèk lòt. Si yo te nan pwoblèm youn avèk lòt, yo youn pa t ap poze lòt kesyon, pa t ap gen yon antretyen antre yo. Gen moun, menm lè yo nan moman danje, menm lè yo nan moman difisil, menm lè yo konnen w ap travèse sitiyasyon ki difisil, yo p ap mande w kòman w ye. Paske yo pa an kominikasyon avèk ou. E gen moun ki menm di, se toutan diliv tè pa sot sou lestomak li, li p ap pale a entèl. E pa kesyon kowona sa a k ka fè l pale avè w. E frè m ak sè m yo, nou nan bak la ansanm avèk Jezikri. E tout Labib la, li eksprime ke lanmou se priyorite dè priyorite ke mwen avèk ou genyen. Nou genyen apèl pou nou anrasine nan lanmou. Lanmou se pi gwo bagay ki dwe travèse mwen menm avèk ou, menm lè, menm kote nou ye a, kèlkeswa kote nou ye, menm lè nou a distans. Se pi gwo prèv ki ka manifeste ke nou se kretyen, paske Jezikri te di nan Jan chapitre 11, li te di disip yo, À ceci tous connaîtront que vous êtes mes disciples, si vous avez l'amour les uns pour les autres. Si nou youn nou renmen lòt, se lè a tout moun ap konnen nou se disip mwen. Epi tou, ann analize, nou tout ansanm, nou nan bak la avèk Kris. Kòman èske nou, nou, kòman n ap fè pa manifeste lanmou youn pou lòt? Kòman lè bak la fè nofraj, youn ap panche sou lòt? Nan kilti bò lakay mwen, nan zòn bò lakay mwen lontan, moun yo konn moute sou do gwo kamyon pou yo ale, pou yo ale Pòtoprens. Men, lè yo moute sou kamyon an, pye a youn touche a lòt. Depi yon moun touche, youn touche lòt, ou tande se gwo zen. W ap pile m, rale pye w, gwo pil pale anpil. Moun nan menm si l te gen plas, li pa vle bay lòt la chita. Men kan machin nan glise, yo tout yo makònen ansanm. Pa bliye, frè m ak sè m yo, nou se kretyen, nou tout ansanm, nou nan bak la. Nou dwe manifeste konpasyon youn pou lòt, nou dwe manifeste mizèrikòd youn pou lòt, nou dwe manifeste lanmou nou pa senp aksyon ke n ap poze. Paske Jezikri di se sa k ap fè nou konnen se disip mwen nou ye. Lanmou se sèl engredyan nan lavi espirityèl nou. Nan lavi yon kretyen, san lanmou, lavi kretyèn nan li vin fad. San lanmou, lafwa n ap pale a vin pa vo anyen. Paske lafwa se sèl nan lanmou li kapab aji. E nan 1 Korentyen chapitre 13, apot Pòl di, menm si m ta pale tout lang ki genyen, menm si m te gen tout konesans ki genyen, menm si m te gen tout teyoloji ki genyen, menm si m te gen tout don ki genyen, menm si m te gen tout kapasite ki genyen, si m pa gen lanmou, m pa anyen. M tankou yon senbal k ap frape, k ap bay son sèlman. Donk, frè m ak sè m yo, nou bezwen konnen lè nou egzèse lanmou, s on siy ke nou konprann Bondye, s on siy ke nou rive atenn la nature de Dieu, paske Dieu est amour. Aktyèlman, si yo ta di gon kote ki gen yon mirak pou moun pa pran maladi sa, pou moun pa pran kowona, pa t ap gen plas pou yo mete moun. Men m ap di w, kèlkeswa kalite mirak yon moun kapab fè, kèlkeswa kantite mirak yon moun kapab fè, si li pa egzèse lanmou, li pa anyen. Paske gon jou, Jezikri gen pou l di, deyò paske m pa t konnen nou. Nan Matye chapitre 7, vèsè 23, li di sa, Deyò, mwen pa t konnen nou. Mèt, se nan non w wi nou te pwofetize. Mèt, se nan non w wi nou te fè mirak. Deyò, m pa konnen w. Poukisa? Paske yo pa t egzèse lanmou youn pou lòt. E m pa kache di w, frè m ak sè m yo, lanmou se pi gwo pwisans ke nou bezwen pou egzèse lafwa nou. Lanmou se pi gwo pwisans ke nou bezwen pou nou libere de sitiyasyon difisil n ap travèse. Paske lanmou se pi gwo zam ki pou ede nou ranfòse lafwa nou. Donk, frè m ak sè m yo, èske Jezikri avèk ou nan bak la? Èske w santi prezans Bondye kote w ye a pandan ou fè de twa semèn, de twa mwa, pandan w rete lakay ou, leve maten, midi, swa, èske w santi prezans Jezikri avèk ou? Èske w santi l nan kè w? Èske w bezwen rete toujou enkyè? Èske w bezwen pè pou sa k ap pase? Salmis la di nou pa bezwen pè bagay k ap fè moun pè nan nuit. Nou pa bezwen pè. Nou pa bezwen pè gwo epidemi. Nou pa bezwen pè. Paske Kris avèk nou. Anpil fwa nou panse l ap dòmi. Anpil fwa nou panse l p ap fè anyen. Anpil fwa nou panse l p ap fè entèvansyon. Men li la. L ap aji. Kris nan bak la. Nou pa bezwen pè. An nou egzèse lanmou youn pou lòt. An nou manifeste lanmou youn pou lòt. An nou viv byen youn ak lòt. E lè sa a, n a va konprann ki kote Jezikri vle mennen nou. On jou, mwen menm avèk ou, nou va reyini ansanm pou nou temwanye jan nou te fè eksperyans lafwa sa a. Yon jou, mwen menm avèk ou, nou va asanble pou nou temwanye jan Jezikri te pase avèk nou. Yon jou, nou va temwanye jan sitiyasyon nou chanje. Qu'il en soit ainsi pour vous et que le Seigneur vous bénisse. M'hêtrais-tu donc insensible? Tu le vois, nous périssons. Tout miracle est possible. Sauve-nous, nous t'en prions. Et aussitôt il s'approche, il dit au vent, tais-toi, et tendrement les reproche ta voix si peu de foi. Et tendrement les reproche d'avoir eu si peu de foi. Amèn, amèn. Nou remèsye Pastè Chrisnel pou mesaj sa e nou di Bondye mèsi pou fason li te pataje, li te pale ansanm avèk ou pou te kapab mete nan, pou te kapab delivre mesaj sa dirèkteman lakay nou, pou fè frè nou yo konnen, pou fè frè nou yo sonje ke nou dwe gade lafwa. Donk, nou konnen Jezi ansanm avè nou, nou pa gen anyen pou nou krent e nou pa gen anyen pou nou pè. Byeneme, an nou rete nan lapriyè, an nou priye Lesenyè pou Bondye kapab mete yon so sou pawòl sa yo nan kè nou, pou nou pa gen krent, pou nou pa gen pè. Se sa li di nou chak jou. Ne crains rien, car je suis ton Dieu. Jezi la ansanm avè nou anba bak la, nou p ap pè tanpèt. Alelouya. An nou priye Lesenyè. Dieu le Père, ou menm ki gen tout pouvwa, nou remèsye w, Senyè, pou sèvitè w ke ou te chwazi jis pou pale ansanm avèk nou. Nou pa bezwen pè difè ke Jezi nan bak nou. Nou mande w pou ke Sentespri w pran kontwòl nou chak, Senyè, ki la e ki gen yon agouman jis pou nou kapab chèche ou an espri e an verite. Ke Sentespri w konble nou. Ke Sentespri w ban nou pouvwa ke pou nou mache sou lyon. O Etènèl, Dye twa fwa sen. Men nou, Senyè, men pitit ou yo devan ou. E nou chak ki te monte sou liy sa pou adore ansanm, ke nou ap mande ou pou ke le Senyè kapab kenbe nou ansanm, Senyè. Men nou, Senyè, kote nou pral tèmine, ke nou ap mande ou, nou pral gaye, men w a pèmèt ke nou gon espri ki rete fèm, ki byen konekte, Senyè. Dye twa fwa sen. Men nou, Senyè. E sèvitè nou, David ale pli lwen nan Sòm 46. Li di, se poutèt sa nou te mèt wè tè ap tranble, nou te mèt wè mòn yo ap chavire tonbe nan lanmè. Nou pa bezwen pè anyen, paske Bondye nan bak nou. Nou pa bezwen pè anyen. E menm lè nou te wè 10 000 t ap tonbe sou bò goch nou, 10 000 sou bò dwat nou, nou pa bezwen pè anyen. Rete kalm, mete Bondye aleprèv nan lavi nou, e tout sa ki fò yo, li va desann yo, pèmèt ke nou mache sou yo. Dye twa fwa sen, men nou chak devan w, chak fanmi ki sou liy sa, fanmi Grand Rapids e fanmi Lansing, Senyè. Nou ap mande kote Sentespri w kapab sil nou ansanm, Senyè, pou nou kapab chèche ou avèk yon temwanyaj vivan. Kenbe nou chak konsa. Nou priye w, Senyè, se pa an kalite moun ki bon, men nou mande w tou sa nan non presye Pitit ou Jezi, li menm ki vi, ki rèy o syèk e dè syèk. Amèn. An nou resevwa benediksyon. Senyè ki gen tout pouvwa a la avèk nou. Se bò kote Bondye Jakòb la nou jwenn kote pou nou kache. Ou menm Bondye ki bay lapè, nou ap mande w kote sa a, lapè w ki sipase tout entèlijans, gade kè nou, gade panse nou an Jezi. Nou mande w sa, se pa pou kounye a sèlman, men se pou tout tan, pou tout letènite. Ke Bondye beni nou, an nou rete ansanm. Se moman kounye a. Amèn, amèn. Donk, mèsi, Frè Adema. Donk, pou mesaj, mèsi pou priyè yo, mèsi pou benediksyon yo. Jeff vle pataje yon mo sèlman avè nou pou di nou. Good afternoon, everyone. It's about that time. I would like to say happy birthday to everyone that was born in April. Not only myself, but as everyone knows, my father, and everyone else around the world. I would like to say happy birthday. As everyone knows, today is the last Sunday of April, and we usually do a celebration, but at this moment we are quarantined, so a video is all right. Amen, amen, amen. Now this is the time to greet it to one another. Se yon tan kote pou nou salye yonn lòt e ke an nou rete ansanm, an nou pa dekouraje. E mwen menm se Andrew Marjean, mwen salye tout moun ki te pran desizyon pou adore ansanm avèk nou maten an, ke Bondye beni w. Amen. Donk, depi Grand Rapids, Michigan, Pastè Joas salye nou tout. Li di nou, bon dimanch, rete avèk lapè Bondye. Amen. Dimanche, everyone. Bon dimanche. Bon dimanche, tout moun. Mwen se Sè Marie. Sè Claudia, welcome from Miami. Salut, salut. Bon dimanche.